Kamarad Events, e jodi an la nou se RTI, nou prezan nan aktivite sa KNVA ap fè. Di nou, kisa jou sa dirèkteman li reprezante pou KNVA? Jodi an se fèt mò yo. Nou konnen jodi an se yon gwo jou li ye pou nou menm vodouyizan, paske jodi an lè n ap pale de 2 novanm, nou pale de jou lèmò. Se jou ki reprezante e nou di se jou pa revirman dè mò. Kòmsi n ap di se jou ke nou konnen lèmò yo retounen pou gen pisans e pou nou pale e pou nou jete dlo, jete kafe, pou nou mennen e pou nou manje ansanm. E pou nou di tou, e mò sa yo, se e pou nou pale avèk yo, pou nou di, e pou nou di tou, e peyi a pa ka rete konsa, paske e mò yo ka vin avèk yon pakèt bagay pou nou, sitou avèk pede yo. Ya, alò, si dirèkteman, nou p ap kenbe w long paske nou konnen gen aktivite, si gen yon mesaj ou t ap voye pou Leta ayisyen pa rapò avèk jan vodouyizan yo ye, tretman ke yo bay vodouyizan an, e kisa l t ap ye dirèkteman? Se pou n di Leta, an nou sispann fè ipokrizi, n ap di Leta a tou, an nou gade ansanm avèk lòt moun ki bezwen e chita ansanm paske yo tout se pitit peyi a, yo tout se Ayisyen menm jan avèk nou. An nou wè kòman nou ka mete ansanm pou nou di pou nou fè yon bagay ansanm pou nou sove peyi Dayiti. Paske nou menm vodouyizan, nou di ke nou pa kapab menm jan avèk tout moun. Paske nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen e peyi sa, nou di, nou pa di nou se mèt. Paske peyi sa se nou ki konstwi l, paske nou panse nou tout Ayisyen yo, nou tout se vodouyizan. Ok. Alò, nou raple oditè yo non ou dirèkteman. Mwen se François Ivens, mwen se administratè AI pou KNVA. KNVA defini kòman? Se Konfederasyon Vodouyizan Ayisyen. Ok, dakò. Mèsi kamarad. Ok.